Number one. Sè m nan Sendomeng. Pastè a pran kòb mwen nan men m, li lage m nan bout wout. Li menm la kounya la, l ap byen pase ak madanm li. Ay Jezi papa. Ede m non. Voye yon moun pou mwen. Tris. Banm gade pou mwen gade pa twòp. Oh yon bèl fi ap vini papa banm lache kèk. Bonswa bèl madam, bonswa bèl madam. Silteplè, èske w ka ede m? Ayiti mwen sòti, epi pastè a lage m yon bout wout, mwen pa gen kote m ale, se pa avèk ou m ta prale. Ou sot Ayiti, sa vle di ou pa konn kote w ap desann. Madam, se pa kote m pa konnen, mwen konnen kote a se Kabarèt m di w m prale. Men, yo lage m nan mwatye wout. Ou pa gen telefòn, w ap rele moun nan pou moun nan vin dèyè w. Ou pa ka chita, ou pa ka sot Ayiti pou w vini, ou chita sou yon pakè, w ap veye moun k ap pase pou w ap mande èd. Sa pa posib, sa pa nòmal. Men madam, ou ka konprann sa. Se Ayisyèn ak Ayisyèn nou ye. Mwen menm ke mwen te ka nan plas ou, ou te ka nan sitiyasyon sa m ye a, ou te ka di m sa, m te ka pran ka w. Gade w byen. Ou pa sanble yon moun k ap mande èd. Jan w ye a la a, ou sanble yon moun Debare moun ou ye. Men mwen je m pa ka pou met lakay mwen paske mari m se yon gason ki chanèl anpil. Si w wè m pran yon fanm la m mete l lakay mwen kòmsi se fanm m pote ba li. Wi madam mwen konprann sa men e pa dèyè mouche moun nan vini. Men cheri li pa make nan vizaj ou. Eske l make nan vizaj ou? Li pa make nan vizaj ou. M ka konprann sa men m pa ka lage kò m an debandad. Men cheri, nan ka sa m pap ka fè anyen pou ou. Dakò, bye. Pale, chita l ap chita l ap pale, l ap mande èd. Jezi gad on bèl madam gad kijan kèy di mesye hee depi moun yo vin sendomeng yo gate pwoblèm. Map chita la antouka gade pa twòp mwen si ma jwenn yon moun Bondye ap voye yon moun pou pranm kantmenm ok humm. Oh mon bèl manmi silvouplè m pa wè. Bonswa madam. Bonswa kòman ou ye? Mwen byen e ou menm? M anfòm gras Bondye. Silteplè fèm plèzi ou ka fon ti chita? Pa gen pwoblèm. Ok. Bèl madam Ayiti m sòti. E pastè a te mete m nan machin, machin nan lage m nan mwatye wout, mwen mache apye pandirès nan mwen vini la pou m wè ke si Bondye te ka voye yon moun pou mwen. M kwè ke moun pa m nan, se ou menm li voye wi la. Se vre. Men ki kote ou ta prale, nan ki zòn ou ta prale? E, kote m ta prale a, se yon zòn yo rele Kabarente. Kabarente lwen la. Ki jan w ta vle mete w? Jan ke m ta vle m ye nan, ou te ka ban m fè yon ti ladesann lakay ou. Atake, Bondye voye moun pa m nan pou mwen, li te ka pran mwen. Ou pa la, ou p ap gen pwoblèm cheri. Ou p ap gen pwoblèm paske se nou de k ap viv nan kay la, mwen menm avèk mari m. Pelo fò m mete l okouran. Mwen konprann sa w di a paske menm si w tande gason se li k poto mitan kay la. A wi. M ap rele l. M ka di sa. Pelo nan travay wi, m ap rele l kanmenm. Bebe. Kòman w ye, kòman jounen an ye pou ou? M sou pakè a la, ou ka rive kote m? Tanpri cheri, fè sa pou madanm mwen, ok? M ap tann ou. Black boy, E a mwen te yeah. Fat Beat, wa wa. Yeah. Fat Beat Records. Bouch mwen konn ap mande m.